Bonjou, bonswa tout moun. Mwen swete tout fanatik yo byen. Jodi an nou pral pale de 10 atis ki pi visye nan Etchenn May la. Hello, non pa m se Sexy Theriou, ou menm k ap gad videyo sa m ap mande pou al abòne a Wood Haiti sou Instagram, Twitter, Facebook, YouTube. Kwè m, ou p ap regrèt. Premye atis ki pi visye, lè m di nou visye, pi visye nan Etchenn May la se Mikaben. Mikaben tèlman visye, wè l te renmen avèk Anie Alerte, li fè yon pil tan ap bay Anie manti, lè l fini l kite l, l al marye avèk yon fanm pou lajan. Misye tèlman visye, l manje tout ti kòb malerèz la. Li konn fin ba l yon kòb, li mande l prete l ankò. Malerèz la menm damou, podyab li. Li panse misye pral ret avè l paske l te fè live pou l te di mennaj li. Epi podyab, se manje l ap manje ti lajan malerèz la. Li fin manje tout ti sa Anie Alerte posede, lè l fini, li kite l l al marye avèk yon fanm pou lajan. Pa gen visye pase Mikaben. Misye fè bagay pou yo manje l. Mwen m konnen gen moun, gen fanm nan mitan atis yo, m konnen byen wi gen fanm ki t ap manje l. Misye fè bagay pou l mouri. Dezyèm atis ki pi visye nan Etchenn May la, se Roody Roodboy. Roody Roodboy visye anpil, anpil, anpil. Ou wè Roody Roodboy, li te panse Rutshelle te gen lajan, li t al fouye kò l anba Rutshelle. Lè l gade l wè je Rutshelle pi kale, Rutshelle pi konn sa l ap fè pase l. Lè l panse Rutshelle, li menm li visye, Rutshelle pi vòlè pase l. Kounye a la l wè Rutshelle ap bon sou li, li kite Rutshelle, li pran pòz se twonpe Rutshelle, Rutshelle twonpe l, li bat Rutshelle, epi l al pran lòt ti malerèz sa w pran l ap fè monte yon kalvè paske l panse ti malerèz la te gen lajan epoutan ti malerèz la pa gen lajan. Roody Roodboy visye on ne peut plus wi, Roody Roodboy poko janm di yon fanm je t'aime pou se pa lajan l bezwen nan men w. Mwen m poko wè klas sa mwen menm. Tèlman Roody Roodboy visye. Twazyèm atis ki pi visye nan Echenn May la, se DJ Nal. Mwen menm depi yon nèg ayisyen ou fè pil tan renmen a fanm ayisyèn, ou kite yo al marye avèk lòt fanm pou rezidans, w al marye a fanm pou manje. Lè w al lakay yon fanm, premye sa w mete devan se manje m pa vle wè w. Misye visye amò, amò, amò. Misye te gon ti malerèz li te renmen ansanm avè l, jan w wè, prèske menm jan w wè Mikaben fè a. Li kite ti malerèz la aprè 5 an. Li kite ti malerèz la, l al marye avèk yon fanm pou rezidans. Lè l rive lòt bò a kounye a la, l fin marye avèk fanm nan, avèk granmoun nan pou rezidans, li twouve l pa renmen granmoun nan, l ap plenyen. Non, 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 non. Al plenyen bay leta DJ Nal. Bagay yo pa bon nan men w, se vre, men al plenyen bay leta. Katriyèm atis ki pi visye nan Echenn May la, se DJ Combo. DJ Combo visye anpil, anpil, anpil. DJ Combo te renmen isit avèk yon ti zanmi m. Li fè 10 an renmen ak ti zanmi m nan. Lè ti zanmi m nan vin di l konsa li lè pou yo fè vi yo, li leve l vire do l li pati, l al jwenn yon blan. L al manje lajan yon lòt blan paske l te fin manje tout sa ti zanmi m nan te posede. Li tèlman manje tout sa ti zanmi m nan te posede, menm tè l fè malerèz la al vann andeyò pou l pot lajan ba li pou l ka jwenn pou l pati pou l regle vwayaj li, ap fè malerèz la kwè ke l renmen l l ap ret avè l poutan manti, se afè visye l l ap regle. Depi w wè l al kay tifi a, l toujou grangou. Mwen m konn wè sa menm. Depi w wè l al lakay tifi a, lè l rive, depi nan wout, li te toujou grangou, cheri sa w kite pou mwen la. Pa gen nèg ki pi visye. Depi w wè atis ou pral desann figi w kay malerèz pral di w grangou, e visye w ye. Pa gen nèg ki pi visye pase DJ Combo. Senkyèm atis ki pi visye nan Echenn May la, se Panch. Misye te avèk yon malerèz byen pwòp. Yo fè yon pil tan ansanm. Planifye ti vi yo, tout bagay. Tout kote yo ye, ou wè yo ansanm. Misye leve yon bon jou konsa, li jwenn yon fanm ki gen lajan. Di l li renmen l, l ap anfème bèl kay mete l, bon. Misye ale. Li kite malerèz la, l al viv avèk fanm nan. Ti malerèz la manke fòl lè bagay sa rive. Menm pwazon ti malerèz la te di l t ap bwè. Tèlman Panch visye. Mwen menm depi atis ayisyen visye, m pa ret kanpe sou ou mwen menm. Paske m pa gen lajan pou m bay ti atis ayisyen manje. Sizyèm atis ki pi visye nan Echenn May la, bon nou tout pral sezi. Pou jan atis sa pale moun mal, Se Mazora. Ou wè Mazora? Jan w wè l pale anpil, li landjèz la, e konsa l visye tou. Depi w wè l al kay yon moun, l ap mande w manje kanmenm. Li toujou grangou. Mwen m rayi atis ki toujou grangou. Mazora pa janm pa grangou. Depi l rive yon kote, fò w jwenn manje pou w ba li. Ou te mèt gen 100 goud nan pòch ou di l ou pa gen manje, l ap di w ba l 100 goud la. Ou wè jan yon moun visye? L ap di w ba l 100 goud la. Tèlman Mazora visye. Setyèm atis ki pi visye nan Haitian May la nou tout pral sezi. BT. Hey! BT visye on ne peut plus wi mezanmi. Jan w wè BT renmen pran pòz l ap blaze moun, l ap pale mal, l ap pale mal de fanm nan, konsa BT visye tou. BT p ap annafè a yon fanm san w pa gen manje. Sa k pi mal la, BT fè visye l la li menm se pou manje l fè l. Pito l te fè l pou lajan, l fè l pou manje. Dayè se youn nan rezon ki fè w wè Sofia Martelly te mete l deyò nan fèt la. E visye misye ye, yo pa t envite w nan fèt, e pou l mache, depi yon fèt ap fèt yon kote nan Pòtoprens, se pou l mache chèche konn kot fèt la ye, pou l ka al fè visye, pou l al manje, pou sa sèlman. Tèlman, vant li pa janm plen. Vant li pa janm plen. Ou wè yo pa t envite l nan fèt kay moun yo, l leve l ale, lè l rive yo di l mete w deyò. Paske mete, gade Martelly mete w deyò ak tout parèy ou a. Tèl, hey! Bagay sa fè m ri, m ri jiskaske m manke pèdi dan m mezanmi. Hey! Uityèm atis ki pi visye nan Haitian May la, se D-Perfect. Ha! Ou pa t panse sa? D-Perfect te gen yon ti mennaj. Li fè 6 an avè l. L annik fin jwenn Blondine, li bliye tout mizè ti malerèz la te pase avè l. Men l la jiskaprezan l ap manje. L ap manje lajan Blondine, Blondine pa ka wè sa. E moun fou yo ye, l pa ka wè sa. E lajan, mwen menm Blondine m di w sa jodi a, e lajan D-Perfect ap manje pou lajan w la avè l dayè yon ti granmoun. Gade kote D-Perfect ta pral, yon T-Perfect se yon timoun li ye. D-Perfect e pou lajan l avè w, e visye yo ye. M ba w sa kòm konsèy antanke fi. E visye yo ye, D-Perfect e lajan w l ap manje. D-Perfect te gen yon ti mennaj li te fè tout tan sa avè l, wè l kite l pou ou, e kote l te konnen w, e renmen l renmen w pase sa. Antouka mwen m tou di w sa, e visye yo ye tande, m tou di w sa. Nevyèm atis ki pi visye nan Haitian May la, se Breaks. Humm. Breaks. Breaks ou pa wè tout tan l fè avèk dam nan l ap manje lajan l. Haa! Li manje lajan Gaby, l manje lajan Gaby, l manje lajan Gaby. Li fini a Gaby. Lè l fini l vire do l l ale. Gaby pa t ka wè sa. Gaby pa t ka wè sa. Se nòmal tou lè w fi w pa ka ap pran ti banben mete sou kont ou pou w ap okipe. Fò w ka, fò w jan w ka wè e visye yo ye, lajan w l ap manje. Malgre Breaks pa t menm respekte Gaby menm pase sa, pase se derespektan k fè moun sa yo separe. Se lajan Gaby l t ap manje, chita fè fi a depanse, manje lajan fi a, fè fi a achte machin, achte sesi, achte sela ba li, poutan manti. E lajan l ap manje, visye yo ye, atis ayisyen e visye yo ye. Dizyèm atis ki pi visye nan Haitian May la, se Wendy. Wendy te panse Chichi te gran fanm. Paske gon bagay ki rele aparans. Chichi bèl, ti po l bèl, li abiye bèl. Wendy panse l gen lajan, Wendy menm menm. Paske gon seri de gason, pou yo fè visye byen, y ap met on ti lajan deyò wi, y ap kòmanse depanse pou ou, epi aprè sa pou yo ka al vòlè sa w genyen an. E konsa yo ye. Li kòmanse depanse pou Chichi. Lè l wè l ap depanse, l ap depanse, l ap depanse, lè l gade l wè Chichi s on malerèz, s on pye blanch, Wendy vole gagè l pran pòz li fou. Pou l ka kite a Chichi, l pran pòz li fou, fè manti di Chichi ap manje l. Manti. Chichi pa t ap pyès manje Wendy. Se lè je Wendy vin kale l wè Chichi pa gen lajan, li menm e lajan l yo l ap pèdi e manje. E Chichi ap manje lajan pase pi je Chichi pi kale pase l, lè sa li pran pòz li fou l chape poul li. E visye Wendy te vin fè. Hey kay moun yo, podyab, bagay la mal pase. Hey. Antouka m di mèsi ak tout moun ki t ap swiv emisyon an. M swete nou te kontan, nou te griyen dan nou. N ap tounen a la pwochèn pou yon lòt emisyon. Bye bye! M renmen nou anpil. Bizou bizou.